salye tout moun tou k ap goumen pou konbat ensekirite a. Tout moun k ap goumen kont bandi teworis sa yo. Nou salye kouraj yo e n salye kouraj pèp ayisyen. Avanse, avanse, m gen dosye pou nou. La sosyete! Ah! Mesye, m sezi. M sezi wi. M sezi paske, ekoute, tande byen Kalia Lili Blo sou, kote l pase l rive la, nan ki twou l pase menm? Ekoute, si nèg yo kapab rive nan nivo sa, aprè tout dega. Nou pa ka gen yon Leta ki ap konstate ke peyi a ap depafini san yo pa fè anyen. Jodi a Pòtoprens, zòn metwopolitèn nan tounen yon lanfè. Tounen yon lanfè. Nou pa ka pa salye kouraj moun ki deplase yo. Moun sa yo ap soufri, yo bezwen retounen lakay yo. Ann goumen pou 2025 lan tout moun sa yo retounen lakay yo. Frè m, sè m yo ki la a, nou ka pa konn doulè yon moun ki fè tout vi l ap konstwi kay li. Tout sa l genyen, tout ekonomi l pase. Epi yon bon maten l leve, kiyès ki mete l deyò? 2 Ayisyen ankò ki gen zam nan men yo. Kisa moun sa yo fè? Yo pa fè anyen. Sèl sa yo fè kòm mal, se paske yo vle viv nan peyi yo. Men se pa posib. Se pa posib, se 2 bandi fou, 2 teworis fou, ki pa menm konprann kòman pou yo menm pwoteje pwòp sitwayen yo, pwòp frè, sè yo, moun ki sanble avè yo. Se pa posib ke jodi a, tout wout nasyonal yo koupe. Pa gen moun ki ka vin lakay yo. Se avèk anpil difikilte pou moun ganye pwovens yo, jwenn aksè pou al nan peyi yo. Men se pa etranje k ap fè sa yo. Se pwòp Ayisyen k ap fè n sa l ap fè nou la. Nou di otan. E n salye tout moun tou k ap goumen pou konbat ensekirite a. Tout moun k ap goumen kont bandi teworis sa yo. Nou salye kouraj yo. E n salye kouraj pèp ayisyen. 2025 lan, an nou tout mete men ansanm pou n konbat ensekirite. An nou tout mete men ansanm pou n konstwi yon lòt Ayiti. Jodi a pa gen vi, prèske pa egzanp nan zòn metwopolitèn nan. Men m salye tou zòn pwovens yo, lòt 9 depatman yo, ki angaje yo nan batay pou sekirize lakay yo. Nou avè yo, nou pote solidarite ba yo. Se swè sa a nou genyen pou ane 2025 lan. E swè sa a ka pèmèt ke nou gen yon lòt Ayiti e jenès la ka gen lespwa e ke l ka panse ke peyi sa a ka ofri yon bagay. Paske li pa ka, sèl espwa l se vwayaje. Sèl espwa l pa ka sa. E lè l rive lòt bò a nan toumant, paske l pa konn kilè y ap voye l tounen. Sa vle di, lesansyèl pou nou se konstwi Ayiti pou nou kapab viv ladan. Nou kwè ladan. Gen anpil nan nou la a ki deside rete. Misye ta ale, l tounen. Li renmen Ayiti, li di se la l ka rete. Sa vle di, gen de moun ki kwè nan Ayiti a. Anben, moun ki kwè yo, moun ki renmen Ayiti a, ann met men ansanm. E apati de se moman, fòk nou menm kòm ekip politik nou gen pozisyon nou. Fò nou konn sa nou ap pote nou menm. Sa nou ap pote kòm ekip politik, nou prè pou n kontribiye. Nou prè pou n pote kout men pa nou nan mete bon jan mezi an plas pou gen sekirite nan peyi a. Nou mande tout kamarad, tout militan, tout moun ki angaje bò kote n yo, pou yo pote kout men pa yo nan tabli sekirite anndan peyi a, tout jan yo kapab, sou tout fòm ke yo kapab, paske nou kwè e ke yo menm yo nan batay kont bandi, yo nan batay kont ensekirite. Sa vle di ekip politik nou an, li prè pou l bay tout kout men sa a. Ekip politik nou an ki kwè pi gwo doleyans popilasyon an, pi gwo demand li, se kesyon sekirite. Sa vle di jodi a pèp ayisyen pa mande yon lòt bagay ke sekirite. Nou pa ka rete endiferan, n ap pote kout men nan sans sa. Nou salye arive kamarad Bolivar ki la avè nou. Nou pa ka pa mande tou, nan non ekip politik nou an, pou gen inite anndan peyi a. Nou pa ka pa mande sa. Fòk gen inite anndan peyi a. Fòk klas politik la, yo ini yo pou sòti peyi a nan sa l ye la. Fòk nèg yo pa deside kenbe pouvwa pou yon ti gwoup moun. Fòk nou pataje pouvwa. Pa bliye se yon pouvwa de tranzisyon. Nou menm ki la a, nou pa siyen akò 3 avril la. Men nou kwè li enpòtan, moun ki pa siyen akò sa yo, yo gen plas yo nan tranzisyon an. E se tranzisyon sa a ki pou retire peyi a nan sa l ye la. Nou di, fòk pouvwa a, tout moun patisipe ladan. Jan m konprann pouvwa a, m konprann pouvwa a li gon fòm piramidal. Sa vle di, tan pouvwa a ap desann, l ap vin pi laj. Fòk yo kreye patisipasyon pou moun yo nan kazèk yo, nan katèl majistra yo, nan de lòt espas anndan Leta a, pou tout gwoup politik yo santi yo enplike nan tranzisyon an. E lè sa a, eleksyon an kapab pase nan kè kontan, nan lajwa, e tout moun ka santi pa gen jwèt koken ki pral jwe ladan. M panse se sa. E m ap mande nèg CPT yo, se vre, se anviwon 9 sektè ki voye yo, men peyi a pa gen 9 sektè sèlman. Fòk yo ouvri pouvwa a. M panse prezans yo deja se yon garanti pou sektè pa yo a. Bay lòt espas. Nan direksyon jeneral yo ouvri, bay lòt gwoup politik yo posiblite pou yo mete ekspètiz yo o sèvis peyi a. Pou yo fè sa rele repatisyon de tach, responsabilite yo. Fòk sa yo fèt. Nan meri yo, pèmèt ke sitwayen konsekan yo, yo òganize o nivo komin yo pou yo bay de katèl majistra ki responsab, ki kapab ede gen sekirite pou n kapab fè e bon jan eleksyon pou tout moun patisipe. Paske sèl solisyon pou n sòti la, se eleksyon pou fèt anndan peyi a. Nou bezwen yon Leta responsab. E se sa nou di jodi a. Lavi, Mopal, tout gwoup politik nou yo, yo p ap egzije sèlman yo menm pou yo vin patisipe nan pouvwa. Men yo egzije pou genyen bon jan mezi ki pran pou pèp la santi l pa lage pou kont li, pou l santi l akonpanye. E se sa ki pou mennen n vè lèzeleksyon. Wi nou vle eleksyon, men eleksyon pou nou vini ladan, fòk gen sekirite. E pou gen sekirite, fòk gen inite. Pou gen inite, fòk nou gen yon Leta ki p ap mete moun deyò. Fò n gen yon Leta ki ouvè pou rasanble tout moun. Nou pa ka pitit menm nasyon pou youn divize avèk lòt. Nou ka gen de diferan politik. Men nan kafou ke n ye la a, fòk tout moun met tèt yo ansanm. Nou vle lapè, nou vle antant, nou vle inite. E se sa nou swete. E se sa ki pozisyon politik ekip sa ki la a. Gouvènman de tranzisyon an tout moun konnen misyon l. Misyon l se rive dote peyi a de yon konstitisyon. Gen anpil efò k ap fèt, gen yon CEP ki mete an plas ke n ap swiv pazapa pou n wè èske l prale nan bòn direksyon an. Sa vle di nou menm la kòm ekip politik, ann rete vijilan, paske lè y ap pale de kesyon konstitisyon, se liv ki responsab lavi nou, k ap bay otorite yo dwa sou nou e k ap ba nou menm tou dwa nou ak devwa nou. Sa vle di, mwen kwè ke ekip politik pa nou an, Jan Benè t ap pale la, kòdonatè nasyonal, fòk nou pran responsablite nou pou n patisipe nan chantye sa a, yon fason pou nou pa kite yo ba nou nenpòt konstitisyon. Paske n p ap ka tonbe nan kesyon konstitisyon, konstitisyon. Fòk nou gen yon konstitisyon ki pral reponn avèk veritab deziderata nou bezwen nan yo. Sa vle di, m kòmanse patisipe nan travay sa yo, m pa al patisipe, lavi te envite. Yo kòmanse bay pozisyon yo, n ap kontinye swiv operasyon sa pou n asire n e ke referandòm ki pral fèt la se yon referandòm anndan referandòm sa kote nou pral vote wi ou non, n ap si ke n vote pou konstitisyon pa nou an. M kwè sa se responsablite pa nou. Gouvènman de tranzisyon sa nou konnen tout kisa k pote l la. Se reyinyon 9 sektè ki siyen akò 3 avril 2024 la. Akò sa a, ni Lavi ni Mopal pa siyen l. Se pa paske n pa siyen l pou n pa pote sipò bay responsab yo si y ap pran yon bòn direksyon. Jan n te toujou di l la, nou pa bezwen patisipe veritableman nan tranzisyon an. Men nou bezwen yon tranzisyon k ap teni kont de tout moun. Yon tranzisyon k ap fè sa rele yon ekilib sou echikye politik la. Yon tranzisyon k ap teni kont de ansanm fòs politik yo. Dayè ke tout moun vle, ke yo pa vle, nou se youn nan pi gwo fòs politik ki gen anndan peyi a. Ke yo vle ke yo pa vle. Y ap goumen ak kò yo, y ap batay ak tèt yo, men n ap rete youn nan pi gwo fòs politik ki anndan peyi a. E se gras a travay chak moun ki la a ki fè ke n se yon veritab fòs politik. Basyon nou nan Nip, men nou etann nou sou tout peyi a. E n ap kontinye batay. E gen anpil moun ki vle fè wout la ansanm avè nou, e n ap ouvri bra nou pou n resevwa yo pou n fè wout la ansanm. Sa vle di kisa? Sa vle di nou dwe gen yon ekip politik ki mete l o travay. Yon ekip politik ki pral plante selil patou anndan depatman an. Pandan n ap voye mesaj bay lòt ekip ke n genyen nan lòt depatman yo, nan rès peyi a, nan dyaspora a, pou yo kontinye òganize yo, pou yo kontinye òganize yo, òganize yo pou yo pèmèt ke nou vin pi fò sou tèren an. Paske nou kwè nan travay nou. Senatè, senatè, ou fè yon bèl ekspoze, yon tablo ki koresponn a la reyalite. Bon, kite m refòmile kesyon an pou ou. Ou di la ke via reprezantan nan CPA, via reprezantan gouvènman an, politikman vous faites partie de cette transition. Ki responsabilite ou panse ke pou asime pa rapò a bilan sa a? Lè n di n pral nan eleksyon, nou prale pou n genyen, pou n pote revandikasyon pèp la. Pa gen dout nan sa. Se poutèt sa yo pè nou. Se poutèt sa yo atake nou. Se poutèt sa y ap veye nou. Men pandan yo pè nou, y ap veye nou, y ap pale anpil, an nou menm nou travay. Paske se pouvwa pou n genyen pou n ka reponn a bezwen pèp la. E jan pou n pran pouvwa, se pa nan koudeta, se pa nan mannèv anba tab, se nan eleksyon pou n ale pou n pran pouvwa. E nou konn al nan eleksyon deja, nou pran pouvwa, nou prale nan eleksyon o nivo nasyonal. E lè m vle lè m di nou pral nan eleksyon o nivo nasyonal, se gran sektè a, gran sektè a, grann fami politik la. Paske mwen menm, pou 2020, 2025 la, m pral bay tèt mwen kòm misyon pou m rasanble sektè a. Pou m fè le maksimòm de moun. M pa vle gen yon sektè k pral genyen 10 kandida. 10 kandida pa ka bon nan yon sèl tou eleksyon, nan yon sèl peryòd elektoral. Nou pral goumen pou 10 kandida pou yon sèl kandida. E lè sa a, ap gentan gen yon kandida ki ap fè pwomosyon pou ekip la, ki ap kreye lavi, k ap kreye travay pou jenn gason avèk jenn fanm, ki pral mete sekirite. Pandansetan, si yon lòt si yon lòt moun vle vin prezidan, w a prepare eleksyon an. Paske lè 5 moun oubyen lè 10 moun vle kandida an menm tan, vle prezidan an menm tan, ou p ap janm ka prezidan an menm tan. Alò ke si n òganize nou youn pase aprè lòt, pou n gen yon pwogram ki byen chita, anben pèp la ap santi l konfòtab, l ap mache. E lè sa a, n bezwen pèp la temwen nan demach inite ke nou pral chèche anndan peyi a. Moun ki pa vle inite yo pou n mete yo de kote. Paske nou p ap kanpe nou menm. Nou pral chèche inite avèk tout fòs ki pwòch nou yo, tout fòs ki kwè ke se ansanm pou n konstwi veritab chanjman ke n vle konstwi a, veritab plan de devlòpman sa a, pwogrè ke n vle pote pou peyi a, se ansanm pou n fè l. E sèl fason pou n jwenn li, se lè ke nou òganize nou. E nan sans sa a, ann mete n o travay, ann òganize nou, an nou pran responsabilite nou. Sa vle di nan tout peyi a, Kazèk pral gen eleksyon pou li. Majistra pral gen eleksyon pou li. Depite pral gen eleksyon pou li. Senatè pral gen eleksyon pou li. Prezidan pral gen eleksyon pou li. Nou prale nan eleksyon nan tout nivo sa yo. M senatè 2 fwa nan Nip. E m panse sèlman n ap modènize kanpay la ojoulejou avèk nouvèl teknoloji. Epi gen plis jèn ki, e pou mwen menm, pral genyen pou yo enplike yo nan kanpay elektoral la. Senatè, m konnen ke lè w ap pale, senatè, pandan w ap pale de kesyon militan an. Se 4 janvye ou chwazi ke pou w pale konsa, sou pwoblèm ensekirite a. Gary, ou konn sa, ou konn 4 janvye se fèt nou avèk fèt militan yo. Pandan w pale de Se setyèm edisyon nou. Chak 4 janvye nou toujou ouvri ane politik nou nan Nip avèk militan nou yo. Ansyen senatè Nenel Cassy, nan entèvansyon w ou pale de kesyon kolaborasyon avèk pouvwa an plas la pou mete sekirite. E nan menm entèvansyon sa, ou di ke ou pa nan akò pa t siyen akò. Ki mwayen ke ou menm ou panse ou pral kapab genyen ak ekip politik ou pou kolabore avèk yon ekip ke ou menm ou pa t dakò ansanm avèk yo? E se sa k fè m mande yon konsansis sifizan pou ane sa a. M mande yon antant nasyonal. Mwen mande inite. Mwen mande yon konpreyansyon politik trè pouse pou n sòti nan sa n ye la. Fòk gen de moun ki fè konsesyon. Tout moun pa oblije nan pouvwa. Politik yo, politisyen yo gen yon mwayen nan tout sosyete demokratik pou yo pran pouvwa se al nan eleksyon. E se poutèt sa, mwen kwè ke nou menm, n ap mande pou yo kreye bon jan kondisyon pou n al nan eleksyon pou n genyen. Mesye senatè, talè ou te pale de entimidasyon. Apre tout sa k ap di, tout sa k ap fèt, kote w jwenn ase denèji pou w kontinye avanse? Enèji yo, m tire yo nan ekip politik mwen an. Paske toutotan ke yo rete solidè avè m, les forces de la nature, ekip politik mwen an, ki angaje malgre van e mare ki pa janm lage m, paske depi w s on jeneral, ou gen twoup avè w, ou pa ka kanpe. Nou konnen gwo pakèt fò di nou an palan de Mariani jounen jodi a ki bloke. Kouman w santi w jounen jodi a ki yon pwoblèm ensekirite k ap reyaji ou nan ou ap fè politik depi trè lontan jounen jodi a ensekirite a pa ka janm ka rezoud. Se sa k fè m fristre tankou tout moun ki deplase yo. M se yon deplase. Petèt deplase pa m nan, li pa menm jan avèk lòt deplase yo, paske m gen plizyè kote ke m ka ale. Men gen de deplase ki pa gen lòt kote yo ka ale. Paske m pa gen, sa fè dezan depi m kite Maryani pa rapò avèk klima ensekirite a. Tout sa n genyen, fanmi nou, pwòch nou, tout bloke, tout kanpe. Genyen ki piye, genyen ki kraze. Sa vle di jodi a, nou lage ozabwa. Nou se dè deplase. E se sa k fè nou sansib e n konn soufrans moun ki deplase yo. Moun ki poko viv bagay sa a, lè w gen kay ou, lè w gen tout sa w genyen, epi w leve yon bon maten ke w pa kapab gen aksè avè yo, se pa yon bagay ki fasil, se pa yon bagay ki dous. Ki mesaj w gen pou bandi yo? Bandi yo se advèsè nou, se ènmi nou. Yo pa renmen nou. M panse nèg sa yo, yo pi mal ke kolon blan ki te mete n nan esklavaj. Yo pa pran konsyans. Jodi a kòman fè se yon Ayisyen ki gen zam nan men l ki enpeche yon malere, yon malerèz rete lakay li mesye? Kòman yon Ayisyen santi l lè jodi a frè w avèk sè w, moun ki sanble avè w, ki menm nasyonalite avè w, se anba yon pye bwa l ap pare lapli? Se sou plas piblik yo rete. Pandansetan yo gen kay yo. Tout sa w di bandi sa yo pa tande. Zòrèy yo, zòrèy yo koule avèk plon. Ou di yo moun yo sanble avè yo. Ou di yo se pèp ayisyen y ap fè mal. Ou di yo se peyi y ap fè mal. Kòman jodi a pou moun pa kapab pran wout nasyonal nimewo 1, nimewo 2 pou ravitaye w, pou al nan peyi w? Konbyen moun ki ta renmen vin pase fèt fen dane avèk fanmi yo? Kiyès ki fè yo pa ka vini? Pwòp Ayisyen parèy yo ki konvèti yo an bandi teworis. Poukisa jodi a yon Ayisyen pran plezi, pran feeling nan tchiwe pwòp Ayisyen parèy yo? Poukisa? Poukisa jodi a moun ki ap viv menm kote avè w yo ap teworize yo, fè yo kite zòn lakay yo? Bandi sa yo pale avè yo. Yo pale avè yo. Yo pale avè yo pa tande. Tout sa yo di yo pa tande. E lagè yo mande pèp ayisyen. Definitivman, pouvwa ki an plas la ap oblije fè lagè avè yo. Paske yo mande yo lapè. Yo di yo bay pèp la chans li. Kite wout yo ouvri pou moun yo fè aktivite, pou yo fè komès, pou yo jwenn lavi. Kite yo moun yo retounen lakay yo, pou yo kapab gen kote pou yo abite. Kite peyi a reprann pou moun yo ka travay, pou moun ki lòtbò yo ka vini. Bay peyi a yon chans. Men si yo pa vle bay peyi a chans li, fòk Leta pran responsablite li menm pou l fòse yo bay peyi a chans pou l avanse. Senatè, kòman w konprann ke pandan w ap pale de mobilizasyon, ou gen 2 militan ki pwòch ou ki pa ka pile depatman Nip lan? M pa kwè gen pèsòn moun ki gen bout tèren. Jodi a, se bandi ki bay bout tèren. Se bandi ki fè n pa ka pase wout nasyonal nimewo 1, wout nasyonal nimewo 2.